De nos jours, nou ap viv nan sosyete kote yo prèske pa bay gason valè yo ankò, espesyalman papa. So, jodi a m vle pran ti tan tou kout pou m di tout papa, tout bon papa, tout gason konsekan, tout òm de valè, tout òm responsab ki pran responsablite yo pou yo byen jwe wòl papa, m ap di bòn fèt avèk nou menm. Bòn fèt avèk tout bon papa. E ou menm ki se yon papa, men ki pa nan lavi pitit ou, ki absan nan lavi pitit ou, m ap di w pran responsablite w, paske sosyete a bezwen w. E m ap tou pwofite pou m di bòn fèt avèk tout manman ki ap jwe wòl papa tou, paske vagabon an fin lage yon pitit nan vant ou, epi li abandone, li pa okipe w menm. M ap di bòn fèt avèk tout manman ki ap jwe wòl papa, epi bòn fèt avèk tout bon papa, tout gason konsekan, tout òm de valè, tout gason responsab ki ap byen jwe wòl papa. Mwen apresye nou, sosyete a bezwen nou. Kenbe djanm.